Leklè pase Desalin lòd al ranmase zam nan men nèg mawon yo. Men lè nèg mawon yo wè Desalin, yo di y ap touye Desalin. Aleksann Petyon te pami lè nèg mawon, li di li p ap touye Desalin, ann fè lapè avè l, ann mete l jeneral an chèf pou kondui nou a lendepandans. Se konsa yo fè vre, yo mete Desalin an jeneral an chèf. Desalin refòme lame avèk 20 000 òm, li kontrekare avèk Fransè yo. Kounye a, nan chak batay ki fèt, nèg yo kale Fransè yo. Te gen yon epidemi ki te tonbe sou nèg yo, paske te gen yon nèg bout bra ki te rele Makandal, ki te konn anpwazonnen dlo kote blan yo ap bwè sous dlo a, li anpwazonnen yo pou touye blan yo. E konsa maladi fyèv jòn nan touye blan yo an kantite. Le 16 oktòb 1802, jeneral Clervaux te fè yon gwo batay nan vil Okap. Jeneral Leclerc te tranble paske l te wè Lafrans pral pèdi avni l nan Sendomeng. Chans pote pou nou, fyèv jòn nan te nan san jeneral Leclerc, li mouri premye o 2 novanm 1802. Madanm ni Pauline Bonaparte pran kadav Leclerc l al antere l an Frans aux frais de la colonie. An janvye 1803, Desalin te rankontre ak jeneral Capois, li fè zanmi ak Capois. Le 18 me 1803, Desalin te reyini Akayè ak tout manm eta majò l yo pou yo fè yon drapo pou peyi Dayiti. Lè sa a, Wochanbo te gen yon drapo ki te gen twa koulè, wouj, ble, blan, ble, blan, wouj, ki te senbolize linite dè blan e dè milat e dè nwa. Men Desalin te wè blan yo pa t gen okenn konsiderasyon pou ni blan, ni milat, ni nwa. Desalin te leve kanpe, li rache mòso drapo blanch ki nan mitan drapo franse a, lage l atè, li kole ble ak wouj la. Depi jou sa, nou Ayiti gen yon drapo tankou tout peyi. Se matmwazèl Catherine Flon ki te koud drapo sa pou pèp ayisyen an. Aprè n fin gen endepandans, sètadi aprè n fin gen drapo, Desalin te gen katye jeneral li Gonayiv. Le 6 novanm 1803, li retire katye jeneral li Gonayiv, li mete l Lenbe avèk yon eskòt de 27 000 òm. Desalin t ap pase revi nan mitan sòlda l yo, li t ap lanse de pawòl piman bouk. Men e pa t pou l te derespekte sòlda yo, se pou l te aktive yo pou yo te fini avèk batay endepandans lan. Batay final pou endepandans, 18 novanm 1803, se te jeneral Kapwa ki te mennen batay la sou cheval gri l te genyen an, sab li te nan men l. Van yon boulèt te rete chapo nan tèt Kapwa, Kapwa te kriye annavan! Fransè yo tire yon dezyèm kout boulèt ki frape chwal la, chwal la tonbe l mouri. Kapwa voltije, li brandi sab li, li di annavan, boulèt se pousyè. Wochanbo ki t ap kòmande lame fransè yo, lè l wè nèg brav sa a, li sezi, li fè sispann tire. Aprè, li voye yon ofisye al fè Kapwa Lamò konpliman. Aprè batay la, Fransè yo voye de chwal bay Kapwa ak yon komisyon ki di lame fransè yo regrèt dèske yo te tiye cheval yon sòlda si brav. Aprè batay 18 novanm lan, le 6 desanm 1803, tout blan yo ale, tout sòlda yo ale, se sèl pè avèk mè yo ki te rete nan Desalin te aksepte kite nan peyi a. Desalin te gen de sekretè, youn te rele Bwawoutonè, youn te rele Jij Chanlat. Men Desalin te pi pito deklarasyon pa Bwawoutonè a pase pa Jij Chanlat la. Bwawoutonè te di, Mesye, pou n ekri yon si gwo papye, nou bezwen po yon blan, zo tèt li pou sèvi ankriye, san l pou fè lank, yon bayonèt pou plim. Lè Desalin tande pawòl sa a, li tèlman kontan, li monte sou yon chèz, li di, Bravo! Fò nou di tout nèg yo sa n panse de blan yo. Se sa k fè Desalin te vini ak yon sistèm koupe tèt, boule kay. Aprè sa, premye janvye 1804, Desalin pwoklame endepandans peyi Dayiti sou plas piblik Gonayiv. Sou drapo nasyonal la, li te ekri yon mo ki di Linyon fè lafòs. Sa vle di toutotan n met tèt nou ansanm, n ap toujou fò. Desalin te sèmante pou l te kenbe prestij peyi a pou toutan jouk li te mouri. Li te sèmante konsa, li te di, Je jure devant Dieu, devant la nation, d'un net gardien est étable et farouche, qui flotte désormais dans l'azur pour rappeler à tous les Haïtiens les preuves de nos sublimes martyrs. De la Crête à Pierrot, de la Butte Charrier, des Vertières qui se sont immortalisés. Les boulets et la mitraille pour nous créer une patrie pour les nègres haïtiens se sont réellement souverains et libres. Apre sa, an 1805, Desalin fè nonmen l anprè sou non Jak Premye. Yo te kouwònen l nan vil Machan ki te kapital peyi a lè sa a. Se te Pè Kònèy Brèl ki te sakre Desalin kòm anprè. An 1805, te gen yon nèg an Dominikani ki te rele Feran ki te simen yon petisyon ki di tout nèg li jwenn sou fwontyè, l ap pann yo oubyen l ap fiziye yo. Desalin te wè se te yon ensilt nasyonal. Li te fòme lame li pou l te al an Dominikani, pou l te al revanje kont Feran. Men lè l rive nan chemen, pèp ayisyen voye di l, men yon flòt fransè ki vin pou akapare koloni ankò. Desalin tounen, men lè l tounen, l jwenn se manti yo te ba li.